anpil enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm avè w la ki ekstrèmman enpòtan. Plent depoze an Frans kont legliz sid koreyen Shincheonji akize de vyolans ak kidnaping, vyolans fizik, manipilasyon mantal, siveyans konstan via Telegram. Ansyen manm blanch fransè legliz Shincheonji a denonse nan yon plent depoze nan Pari pratik ki sanble ak sèks mouvman relijye sid koreyen. Atak sou 2 jwif nan Lond, Izrayèl mande aksyon ijan nan men Wayòm Ini. Izrayèl te mande Wayòm Ini a mèkredi pou l pran mezi, eskize, ijan pou pwoteje kominote jwif la apre yon atak ak kouto nan Lond kote ke jwif yo te blese. Sa e lòt enfòmasyon pou n avanse paske nou prèske tèmine. Yon òganizasyon kretyen bay alèm sou sitiyasyon imanitè a nan yon deklarasyon ki te pibliye nan dat 28 avril la, òganizasyon kretyen United Christian Activists la te avèti sou deteryorasyon sitiyasyon imanitè a nan Iran epi li te mande pou entèvansyon entènasyonal yo fèt ijan ijan. Distribisyon Lili e Saj, lide kado orijinal pou yon solèy yo. Avèk rive mwa me a, sezon maryaj, anivèsè, nesans ak lòt okazyon festivite yo ap bay byen vit. Tèlman gen opòtinite pou nou reyini ansanm epi bay kado memorab. Konnen ke fèt demen pral rive, fèt pastè Mireille pral rive, ebyen pastè Mireille pral jwenn kado. Sispèk nan atak Washington nan te eseye jistifye tèt li bay kretyen yo nan ekri li yo. Paul Thomas Allen te remèsye legliz li a epi li te deklare ak tantativ li pou asasine ofisyèlman administrasyon Trump yo te konsistan avèk lafwa li. Misye li menm, daprè lafwa pa li, li wè kapab desizyon ke l pran, li chonje sitiyasyon ki te pase tou dènyèman la kote ke yon endividi la yo te mete anba kòd. Ban m rantre pi pwofon nan detay pou ou, ou kapab wè ke semèn dènyè wa la, endividi sa li menm, li mete manch li sou li, kouto l, elatriye kote ke yon dine ki t ap fèt tou pre Mezon Blanch lan, nan kapital la, kote ke misye li menm, li arive tire, men pa kont, pa gen moun ki te blese, men yo te mete lapat sou misye, jiskaprezan, misye anba kòd pou jounen jodi a.